Yo, m kòmanse grangou la, men. M pral ba w al achte yon ti pen avan ba m, men. Yo. Yo, achte pou 20 dola pen avan ba m. Pa rete non, men. Grangou la. M tande tout moun ap di Chiko lejè. 6 dola pou gen pou leve yon Chiko. Yo pa 6 dola la, Chiko a lou pou ou. Ou le ka banm tann misye ap anba la. Ok. Mwen menm wi, tounen kon an. Se sa farin li fèt wi. Konbyen pen ou banm la menm? Konbyen pen ou banm la? Sa w twouve m achte ale m ba ou. Konbyen pen m te pou achte? Pou 100 goud. Konbyen grenn pen yo? 10 goud monchè. Ok, si yon grenn pen tanpè a 10 goud, pou 20 dola, tanpè a X pen, n ap fè kalkil la pou n wè. Ebyen fè kalkil la non. 20 miltipliye pa 10, divize pa 5 mwens 2, si li a 2 si nou poze, si li a 2 si nou poze, nou fè l ak konsève si miltipliye nou. 20 miltipliye pa 10 mwens 5 divize pa 2 egal 10. A ou ta sipoze ban m 10 pen. Kòman fè 5 pen ban m? Mwen wè lòt 5 pen sa. 10 pen an. Yo, rès pen an pèdi. Rès pen, kòman rès pen an pèdi an? M ba w achte yon bagay mwen li gentan pèdi yo, eben, nou p ap kenbe tou, ban m kenbe sa pou ou. Bon, sa men. Non, lè w jwenn rès pen an. Pou pen an menm nou pote pou bagay mwen yo? Wi, lè w jwenn rès pen an, a vle di w ap vin pran sa yo bay. Bon, sa yo pa ka achte, pou achte sa pou nou di yo pèdi. Pou bon rès pen an, m ap ba w sa yo.